Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? M espere nou anfòm, m ta swete nou toujou anfòm. Mèsi ak chak grenn moun ki ban m yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataje. M ap travay pou ou, Justin TV. Wi, genyen komisè gouvènman Pòtoprens lan k pa wè sa pou l fè lèzami, ki moun li deside konvoke. Pa menm chèche wè non, ki moun li deside konvoke, se Esaü César avèk Louko Désir. Esaü César avèk Louko Désir paske nan emisyon Maten Deba ke nèg yo anime sou radyo Télé Éclair, enben genyen Esaü César nan ribrik ke li anime nan emisyon sa a, kote l ap fè un peu de comédie avèk yon kesyon de Ti Jan, enben Esaü César te di ke gen gwo konplo ki ap makonnen kont Eric Jean Baptiste la pou yo te kapab asasine l. Emisyon sa a te fèt depi nan mwa dout. Nou nan mwa doktòb, dans quelques jours nou pral nan mwa novanm, yo asasine Eric Jean Baptiste. Epi, premye moun komisè gouvènman Pòtoprens lan deside konvoke se Esaü César avèk Louko Désir. Mwen menm lè m wè jan de bagay sa yo, an verite, m mande tèt mwen, èske moun sa yo, modèl komisè gouvènman sa yo, èske lè yo te lekòl, se brigannay sa yo ke yo te aprann yo nan lekòl de dwa ke yo te ye a? Paske m pa kwè ke on nèg ou etidye dwa jiskaske w vin komisè gouvènman, omwen ou fè des études en sciences criminelles, en criminologie, ou konn kòman de kesyon ankèt mache. Men, an verite, si w te aprann sa yo lekòl, m pa kwè w komisè gouvènman, on krim fèt talè a la, m di talè a, paske sa pa ko gen 24 è non depi Eric Jean Baptiste mouri asasine nan zòn Laboul. Epi, premye moun pou konvoke, se 2 jounalis, paske il y a un mois, yo te di tèl bagay nan kad on emisyon. Et le pire, c'est que nou deside, nou mande pou konvoke, hein, e DCPJ pral konvoke Esaü César avèk Louko Désir pou vin fè kisa? Hein? Pou vin fè kisa? Petèt yo pral poze yo des questions sou emisyon ke yo te fè. Ki lè yo pral tande l? Yo pral tande l semèn pwochèn. Alòske krim nan fèt yè swa, mwens de 24 è, nou nan yon peryòd de flagrans. Lalwa di lòske yon krim fèt e ke ou nan peryòd de flagrans, komisè gouvènman an gen anpil pouvwa, menm jan avèk yon jij denstriksyon, gen yon sèten, hein, gen yon kantite de ak dankèt ke l kapab fè. Pami ak sa yo, li kapab fè pèkizisyon, li kapab antre kay yon seri de moun san manda pou al pèkizisyone, al fouye kay, etsetera, etsetera. Men Bondye, depi lè yo asasine Eric Jean Baptiste avèk kounya nan moman kote m ap pale la, kisa komisè grapyay sa li fè? Kisa l fè? Èske omwen l te monte nan zòn kote asasina a fèt la? Piske asasina a fèt nan zòn Laboul, antouka, se yon seri de zòn kote swadizan gen yon seri de gwo moun ki rete la. Omwen genyen de kamera siveyans ki nan zòn nan, Bondye. Kontinye abòne epi pataje live la. Si n dakò avèk sa k ap di la, deba sa k ap di a, m pral ba w pale, hein, m pral ba w pale pou w kapab di sa w panse. Men omwen, jan ke m sot di la, gen de moun ki gen kamera siveyans nan zòn sa, ki gen kamera lakay yo nan zòn sa. Èske komisè gouvènman sa te gen sifizaman de kouraj pou l te monte nan zòn kote asasina a fèt la, pou ke l te chèche wè yon seri de moun ki nan vwazinaj, hein, ki nan milye, ki nan anviwònman kote krim nan te fèt la, pou l te chèche konnen, ou menm, èske w gen kamera siveyans nan kay ou, kisa w te wè, kisa w te wè, kisa w te wè. Èske omwen gen sifizaman defò ki te fèt, piske machin nan yo jwenn li, pou t al fè de prelèvman danpwent, etsetera, des analyses techniques, pou wè yon seri de bagay. Èske sa yo, minimòm sa yo fèt? Èske omwen komisè gouvènman an konnen ki dènyè rankont ke Eric Jean Baptiste te fè, ak ki moun ke l te rankontre? Èske komisè gouvènman an, omwen li chèche konnen, li chèche genyen itinerè Eric Jean Baptiste pandan jounen yè a? Èske l chèche jwenn anplwa di tan l, lèzami? Èske l chèche konn anplwa di tan Eric Jean Baptiste, ak ki moun ke l te pale, ki rankont ke l te fè, ki dènye moun ke l te pale, ak ki dènye moun li te pale nan telefòn, sekirite k t avè l, ki moun yo ye, etsetera? An verite, pa gen pyès ak sa yo ki fèt, men premye bagay grimas la wè pou l fè, se voye konvoke de jounalis ki te di yon bagay. Omwen nou nan yon peryòd de flagrans. Si w gen yon bagay serye ke w ap regle, si w kwè ke paske jounalis la te gentan anonse oubyen jounalis la nan komedi ke l t ap fè a, l te di gen konplo k ap fèt sou Eric Jean Baptiste, si ou sispèk jounalis la gen yon bagay pou l wè avèk sa k pase a, Pa nan kesyon konvoke, nou nan yon peryòd de flagrans. Debake, pran tout polis ke w ta polis yo ke w ta kapab jwenn, debake kay jounalis la. Ou pa bezwen manda, ou nan peryòd de flagrans, al pran jounalis la kote li a dirèkteman pou poze l kesyon. Lè sa a, omwen jounalis la, w ap pran l pa sipriz. Lè sa a, gon seri de bagay ke l p ap gentan kache. Gon seri de bagay, si toutfwa l ta gon bagay pou l wè avèk krim ki fèt la, gon seri de bagay li p ap gentan fè disparèt. Men lè w konvoke l, ou gentan di l, pa egzanp, semèn pwochèn, dcpj pral konvoke w. Dcpj pral konvoke w madi, oubyen mèkredi, oubyen jedi, etsetera. Men omwen ou gentan bay jounalis la on minimòm, oubyen ou gentan bay endividi a on minimòm de lasitid pou l latitid pou l kapab gentan fè disparèt on seri de eleman de prèv ke ou menm ou ta kapab bezwen, oubyen on seri de eleman ki ta kapab nesesè pou ou nan kad ankèt ke w pral fè la. Mwen dèfwa m poze tèt mwen kesyon kouman moun sa yo ki swadizan nan tèt leta, nan tèt jistis la fè kreten konsa. E sa m ap di a la, m p ap pale sèlman avèk komisè gouvènman sa. M p ap pale avèk komisè Lafontan sèlman. Paske m wè chak nèg ki komisè gouvènman nan peyi sa, sitou nan Pòtoprens, nèg yo toujou vle fè tèt yo pase kòm sipèsta. Lè on krim fèt, lè on bagay fèt nan peyi a, yo toujou vle montre opinyon piblik la ke y ap travay nan eseye fè wè a, yo tou gate. Yo tou gate yon seri de ankèt ki ta sipoze, antouka, byen fasil. Ann gade, pa egzanp, se menm bagay la ki te fèt avèk ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Yon asasina fèt, 7 jiyè, hein, komisè gouvènman pa janm fè yon mèd serye pandan peryòd de flagrans lan. Li pran yon dosye, li lage l nan dcpj. Dcpj fè nenpòt 3 mwa avèk dosye nan men l, fè tenten. Yo pa janm sezi yon jij denstriksyon sou dosye a. Epi, lè dcpj resi fin fè sa l t ap fè a, l rann swadizan yon rapò dankèt, prèske 3 mwa aprè, se aprè ou pral kòmanse chèche jij denstriksyon pou vin enstwi dosye. Epi kisa k pase? Lè yo resi jwenn yon jij denstriksyon, kisa jij denstriksyon an pral fè? Li pral refè menm travay ke dcpj te fè a. Al retande menm moun ke dcpj te tande. E se sa k fè jiska mentnan ou wè dosye Jovenel Moïse sa a, li kote ke l ye a. Yon seri de komisè gouvènman nan peyi Dayiti, lèzami, nèg yo se sipèstè y ap fè, an lagan yon seri de dosye ki ta sipoze byen fasil, piske yo nan yon lojik de fè wè, anben, yo gate dosye a. Donk, kòman yon komisè gouvènman, Eric Jean Baptiste, mouri talè a la a, mwens de 24 è, alòske nou nan yon peryòd de flagrans, premye moun pou mande dcpj al tande, pou mande dcpj konvoke, se 2 jounalis, paske tou senpleman nèg la t ap fè komedi nan yon emisyon il y a un mois de cela, l te gentan anonse ke Eric Jean Baptiste, enben, kapab gen pwoblèm paske gen konplo k ap fèt, etsetera. E se pa sèl de Eric Jean Baptiste li te pale. Li te pale de yon seri de lòt moun tou. Hein? Si se yon bagay serye, si w di ou se reprezantan sosyete a, w ap defann sosyete. Ou pa t oblije tann Eric Jean Baptiste mouri non pou te konvoke misye. Sa vle di kanmenm ou te tande emisyon an, ou te tande lè l te di l la. Ou pa oblije tann Eric Jean Baptiste te mouri pou ke ou te konvoke Esaü César pou di kisa w konnen. Ou te sipoze pwoteje Eric Jean Baptiste. Menm jan tou, Eric Jean Baptiste di sa l te di de Eric Jean Baptiste la pou anpil lòt moun. Donk, ou pa janm di anyen pou lòt moun sa yo, sèlman konvoke l pou Eric Jean Baptiste. Alòske, ankò yon fwa, mwen, ankò yon fwa, sa m ap di la, m pa gen, m p ap di, pa egzanp, piga yo tande Esaü César avèk Louko Désir, non. Se pa sa ke m ap di. Men il y a une manière de faire. On krim fèt, yo asasine on endividi, yo anvayi machin nan ba kout bal, jiskaske l mouri avèk on ajan de sekirite ki tande l, enben, an pwosedi penal, an kriminoloji, gon fason ke w kòmanse on ankèt. Gon fason ke w fè ou kòmanse on ankèt. E wè, an matyè kriminèl, lèzami, 3 premye jou, oubyen 24 premye è yo, se yo k pi enpòtan nan kad ankèt ke w pral fè pou detèmine kouman krim nan fè fèt, kiyès ki otè l, ki mobil krim nan. Wè depi peryòd sa ou gaspiye l, ankèt ou a li bakle otomatikman. Se sa k pase avèk Jovenel Moïse, ankò yon fwa. Jovenel Moïse mouri asasine, Anpil rimè t ap kouri, gen anpil bagay ki t ap di. Premye moun ke ansyen komisè gouvènman te deside konvoke se kiyès? Se Youri Latortue, se Reginald Boulos, se on seri de òm politik ki te an opozisyon avèk Jovenel Moïse. Misye te deside konvoke nèg sa yo, pa paske li konnen oubyen l jwenn dè eleman de prèv oubyen l gen dè zendis ki fè l kwè ke nèg sa yo vrèsanblableman yo ta patisipe nan krim ki fèt sou Jovenel Moïse, li just deside fè l pou l kapab fè sipens la, pou l kapab montre opinyon piblik la ke l ap fè yon bagay serye, li te just konvoke nèg sa yo. Men jiska mentnan ou pa wè dosye Jovenel Moïse la kouman ankèt la kraze? Ou pa wè kouman ankèt la kraze? Ebyen se menm bagay sa ki sou wout fèt la avèk jisteman ankèt ki sipoze fèt pou konnen ki moun ki voye touye Eric Jean Baptiste e ki moun jisteman ki touye Eric Jean Baptiste. Ok? Pou moun ki fèk parèt yo, mwen di konsa, il y a quelques heures yo asasine yon òm politik, yon komisè gouvènman ki respekte tèt li, premye bagay li sipoze, premye bagay pou l fè, pa ta sipoze konvokasyon de 2 jounalis ki te di tèl ou tèl bagay nan yon emisyon il y a un mois de cela. Deja, nou nan yon peryòd de flagrans. Si komisè gouvènman estime ke 2 jounalis sa yo, pou sa ke yo te di a, ebyen, gen sifizamman deleman pou ke yo rive sou yo pou yo bay plis eksplikasyon, komisè gouvènman an te sipoze debake lakay nèg sa yo dirèkteman, paske nou nan yon peryòd de flagrans, lalwa ba l pouvwa ke yon jij denstriksyon ta kapab genyen pou al fè pèkizisyon. Sa vle di al fouye kay moun sa yo, al sezi telefòn yo, al pran yo pa fòs pou yo kapab tande yo, poze yo bon jan kesyon pou yo di kisa yo konnen. Lalwa ba l sa. Men l pa oblije nome 2 moun sa yo dirèkteman nan yon dokiman pou l di moun sa yo konvoke yo pou mwen. Omwen li te kapab remèt ankèt bay dcpj, li di nou mande pou dcpj ankete pou fè limyè sou asasina sa. Li pa t oblije nome moun sa yo dirèkteman. Piske ankèt la sipoze fèt in rem, pa in personam, lè sa dcpj li menm li pral mennen ankèt li e kote eleman de prèv, endis ke l pral jwenn yo ap mennen l yo, li pral kote sa yo. Lè m di kote a, sa vle di sou nenpòt moun ke endis la, endis yo, prèv yo voye dcpj, ebyen l ap rive sou moun sa yo. Ou pa ka kòmsi ou gentan restrenn ankèt ou avèk 2 moun sa yo. Non! Yon ankèt penal pa fèt konsa. E sa k fè anpil nan nou ap rayi m sou rezo sosyal yo. Paske m pa vin la pou m ap voye monte. Kontrèman avèk anpil nèg la ki t ap akize jounalis Esaü César, jounalis Louko Désir, e y ap akize Guerrier Henry paske se de moun ki gen de kontansye avèk moun sa yo. Mwen m pa vin la pou m fè sa. M vin la pou m di men kòman tèl bagay ta sipoze fèt si n vle jwenn rezilta. E m repete l ankò, piga pyès moun vin panse ke m ap defann Louko Désir oubyen Esaü César. Se pa sa ke m ap vin fè la. Nenpòt sitwayen gen dwa kontribye nan on ankèt. Gen dwa di sa ke l konnen nan on ankèt penal. Nenpòt sitwayen. Men gon fason sa dwe fèt. Pou n pa fè moun konprann ke n ap fè on bagay serye, pou n pa nan yon lojik de fè sanblan epi rezilta yo pa janm vini. Paske mwen menm, sèt, m pa gen anpil laj, pa egzanp, m fèt an 91, gon seri de krim ki fèt, pa egzanp, sou Aristide, gon seri lòt krim ki fèt sou Préval, gon seri de avoka, jounalis ki mouri, ou pa janm tande ankèt sa yo abouti ak anyen. Se paske nou gen lontan depi n ap fè briganday sa yo. Komisè gouvènman nan peyi sa gen lontan depi y ap fè grimas sa yo. On krim fèt, tan pou yo fè sa pou yo fè a, jan yo sipoze fè l la, pandan yo respekte lalwa, enben yo toujou, toujou ap fè grimas, ap fè sanblan, epi yo menm ankò yo gate tout ankèt ki sipoze. Kòb gen yon nèg gen, menm si w gen, ou kòmanse gen 500 000 dola ameriken, gon jan w pa ye nan lari a ankò. E koyensidans, Eric Jean Baptiste a acheté une voiture. Nou toujou di nou sa. Je n'ai pas ce pouvoir, je n'ai plus ce pouvoir, je ne suis plus maire, je ne suis plus sénateur. Donk, m te pale avè l kòm zanmi e on a beaucoup parlé sou peyi a. Se domaj ke yon nèg ki san konplèks, quelqu'un qui a réussi sa vie, e m sezi jodi a tande ke se 53 zan misye te genyen. M sezi, m sezi, m sezi. Men Eric Jean Baptiste kanmenm, e ou bay gabèl, m toujou di nou sa. Gen de nivo yon kòb gen yon nèg gen, menm si w gen ou kòmanse gen 500 000 dola ameriken, gon jan w pa ye nan lari a ankò. E koyensidans, Eric Jean Baptiste a acheté une voiture par, comment dire ça en français, par ricochet ou bien par le bien de quelqu'un d'autre, men se mwen ki vann machin nan. Se des voitures que j'avais emmenées en Haïti pour revente, men yo pa t blende. Li fèt blende machin nan, e kay yon zanmi m ke m te bay vann, m pa byen site non moun nan, e zanmi an fèt blende, blende 6 pou li. À mon grand étonnement, misye se nan blende 4 la li pran bal la. E si misye te nan blende 6 lan, li pa t ap pran, li pa t ap mouri. Paske m gen enpresyon, j'ai vu la voiture, j'ai l'impression il y a une poursuite. E nèg yo t ap kouri dèyè l, yo tire sou machin nan, kontinye kouri dèyè l. E lè misye pran bal la, m konn wè sinema anpil, e m panse ke l al chavire. Se lè misye pran bal la, l al chavire, pa gen kontwòl machin nan ankò. C'est ce que j'ai pu comprendre, men menm, bon, lapolis, e DCPJ, e moun ki gen bagay pou sa, a di ki sa k pase. Men, sa m vle di nou, se ke misye a une voiture neuve. 8 silend, turbo, diesel, Toyota, zo reken, B6. M pa pral di sa Ayisyen toujou di nou, se lè a k rive pou l te mouri, lè a rive li mouri. Hey! Il ne faut pas de négligence dans ce pays. Wè men m ap vin la, le jour que on m'a appelé pour me dire que yo t ap fouye magazen mwen, j'ai pris un vol et je suis arrivé en Haïti le lendemain. Donk m fè tout estrateji pou m konnen kijan pou m rive san ke moun pa konnen e ekip mwen sèlman. Alò, moun ki vrèman nan ekip mwen, alò moun m fè tout nèg yo konfyans wi, ki pre m yo, men gen de nèg mwen di se tan, tan, tan nèg ki pou vini. Epi, je suis arrivé en Haïti, il faut prendre des précautions. Nous sommes dans un, c'est l'enfer Haïti maintenant. Nou pa gen pè pou n di li, tu vois, se a Jakmèl, m di Jakmèl se yon, Jakmèl se yon salopri kounye a. M di nou li. M di nou li, e Dozeni se li ki toujou ap pwone Jakmèl, e quand j'étais maire, m te di ke le Jacmélien est différent. Sa vle di ke l diferan de kisa? De l'Haïtien. Sa vle di ke nou menm Jakmelyen, nou te di a tèt nou ke nou te diferan. Paske lorsqu'il y avait des manifestations, nou menm Jakmelyen, quand je parle de Jacméliens, je parle de Jacméliens natif natal. E se sa nou konn gen pwoblèm avè l la. M p ap pale nèg ki pa gen dwa vini non. Fò n fè diferans a sa m ap di yo. Se pa vini m di w pa gen dwa vini non. Se pa nan vil la m di w pa gen dwa desann non, oubyen abite, oubyen fè kay non. Se pa ce que je suis en train de dire. Je parle des Jacméliens natifs natal. Kan nou di Jakmelyen natif natal ki pa sot nan lòt komin sou kote yo, ki vin abite Jakmèl, nous avons ce qu'on appelle l'amour de Jacmel. Wi. M kanpe dèyè l. Sa vle di ke se yon presedan ou kreye, nenpòt ki moun ou ka fè l. Ou ka fè l nenpòt. Zafè yon nèg ki kon JP ki pa denonse l, le sénateur Lambert ki pa denonse l, les sénateurs Lambert, Ricard et autres députés, Ketel et autres, les anciens maires, les anciens députés ki pa denonse l, votre tour, vous serez la prochaine. E konsa wi, bagay yo kòmanse. E menm jan Eric Jean Baptiste mouri. Le président Jovenel Moïse est mort assassiné, que je dénonce, ke m ap toujou denonse. Nou pran l kòmsi, kòm une lettre à la poste, se pa papa nou, e pa fanmi nou, e pa zanmi nou ki mete bounda nou. Nou pa t nan politik a Jovenel, e Jovenel te dwe mouri deja, tankou jan André Michel te di. Men le next, ce sera qui? Le next. Men se yon gwo moun ki tonbe la. Yon kowòdonatè yon pati, e pa nenpòt ki pati, RDNP. De François Manigat. Assassiné par balle dans son pays, tout près de sa maison. M te di nou sa, m te di nou pa kreye presedan. Lè nou te voye wòch sou Martelly, wòch te manke pran nan tèt pandan il était président de la République. M te di nou, mesye, sa n ap kreye la, y ap fè nou li tou. Ranpli wòl Leta. E se sa fè m tounen sou Ozana, m di zanmi an, ou ka gen bagay politik ou, pa gen pwoblèm. Men ce que dit la loi, fò w di l. Ou pa ka di pou Edo ta di ke wi, wi, yo fè yon bon travay. Wi, lapolis e yo menm yo t ap fè yon bon travay jiskaske yo vin antre anndan lakay. Wi, yo t ap fè yon bon travay. Paske le commissaire, le substitut Mathurin, a eu tellement de critiques dans la ville, non l nan tout mi, li te bezwen repare l. Li te bezwen repare l, yo di l pran kòb pou l lage ti nonm nan anwo a, yo di l pran tè sesi, yo di l yon pakèt bagay. Èske l te lage ti nèg la nòmalman oubyen li te lage ti nèg la ilegalman? Sa se yon lòt dosye. Èske tè a anwo kote Sivadi a, èske gen pwoblèm? Anplis, gen plizyè lòt bagay ankò ki pase. Donk, ou pa kapab komisè gouvènman.